Élève la voix pour la vérité, la justice et la paix. Dans une déclaration signée du 23 juillet, il dénonce la situation sécuritaire, signe d'un peuple qui perd le sens de Dieu. Il salue les efforts du gouvernement de transition, mais recommande d'abord le rétablissement de la paix avant de passer à un processus politique de référendum, de blablabla. Lè m t ap grandi, te gen yon emisyon ki te rele Blag, blag, fitopopo. Nou, Boukman Eksperyans te fè pawòl tafya. Se menm bagay la. An dotre mo, nou pa kapab kontinye ap pran de ransè kouwè moun Vatikan yo, kouwè Konferans Episkopal Dayiti kote ke te gen yon evèk ki t ap di Michel Martelly se pou mete sweet Micky w, sentiwon sweet Micky w nan tay ou pou